renmen avèk Anie Alerte? Anie Alerte. Monchè, sa se yon bèl kesyon w poze m la. E se yon, m sonje epòk sa. Èske m te renmen avèk Anie? Pa egzakteman. Èske nou te gen yon fling? Wi. Èske nou te gen yon, èske nou te ansanm a yon moman done? Wi, nou te ansanm a yon moman done. Men, Vrèman? Men, nou pa t renmen ofisyèlman, kòmsi. Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de lè n ap gad videyo sa. Jan nou tout ka wè l la, gon videyo k ap fè la une sur tous les réseaux. Kote ke gen yon mòso nan yon entèvyou ke m te fè avèk yon blòg ki rele Views Show. E se yon mòso nan entèvyou a ki soti, men se pa tout entèvyou an ki soti. Men nan ti mòso sa ki soti, se yon imaj de yon Mika trè denigran, trè awogan, e avèk anpil mank de respè anvè yon moun ke li apresye anpil, ki se yon atis ke nou tout renmen, e ke mwen menm pèsonèlman m gen anpil estim pou li, ki se Anie Alerte. E se domaj ke mòso sa ki soti a pa fè Anie jistis ditou. Li pa fè relasyon ke m te gen avèk Anie an jistis non plis. E mwen panse ke mwen mal jere sa. Mwen dezole, mwen konnen ke sa ofanse anpil nan nou. Men mwen ankouraje nou tout al gade tout entèvyou an pou ke nou ka konprann mye kontèks lan. Mwen panse ke gen anpil bagay de pozitif ke m ap di de Anie nan entèvyou a. Men de anpil lòt bagay tou, paske entèvyou an dire 1 è edmi tan, m pa sèlman pale de Anie, sèlman 5 minit nan entèvyou a m pale de Anie. Men tout rès lan se de yon pakèt lòt sijè ke mwen ankouraje tout moun al gade. Ankò yon fwa, mwen vrèman dezole. Devan la jante féminine, je me baisse très bas. Mwen retire chapo m. Ankò yon fwa, m ap di Anie, mwen vrèman dezole. Anie, ou pa merite sa. E mwen vrèman sorry si m fè w mal. Ok guys, I love you. Take care. Di w li pa ofisyèl. Depi ke l pa ofisyèl, ou pa gen pyès dwa al rakonte l ou menm si moun nan pa konfòtab ak sa. Vwala, men li pa fè manti, se pa manti. Ou tande, ok, èske w konn ak kiyès ke Anie te nan yon relasyon seryez nan epòk sa a? Oh, what are you implying? Bon, sa a, la ou vin ak yon lòt bagay. Non, atann. What are you implying? This is what I'm implying. Si l te nan yon relasyon sekrè avèk Mika, pa vre? Oubyen yo pa t ansanm, yo pa t ofisyèl jan Mika dekri l la. I'm loving it. E nan peryòd sa a, Anie petèt te ka gen yon lòt moun ki te gen je sou li oubyen l te konekte avè l menm jan l te konekte a Mika. Donk ou pa konn, tande, ou pa konn kisa moun sa, tande, ou pa, tande, tande, pandan Mika se nan entèvyou l ap pale de li, ou pa konn kisa moun sa reprezante nan lavi Anie nan moman la. That's true, men ou pa ka di se manti misye ap fè. Se bagay bout jèn jan l ye monchè. Vwala m dakò wi. M dakò bagay bout jan misye. Misye bay anpil detay wi nan ti bout klip sa w wè la wi. Anpil man, anpil. Ok. Thank you. Djòl alèlè, yo rele sa Carel. Djòl piyay. Talè, talè. Si misye te di wi, yo te ansanm. Misye pa t gen dwa di wi yo te ansanm, li pa t ofisyèl. Poukisa e kounye a w ap mache di moun sa? Ok, ok, ok. Vwala. M konprann. La a m konprann.